Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye, kòman nou ye? Bonjou, si nan maten ou pral tande videyo a, oubyen si depan de ki kote ou pral tande videyo a, e bonswa si nan apremidi. Non pa m se Lagè Jilbè, m renmen nou anpil, nou konn sa deja. E se pwodiktè paw la, se menm Jilbè w la, ok. E si w pa ta di Jilbè, se menm Don Jiji w la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa fè lontan mezanmi nou pa pale, sa fè lontan nou pa tande nou. Nou vin ak yon bon nouvèl pou ou jodi a. Nouvèl nou gen pou ou jodi a, se ke La Belle Jiji Production pa kraze. La Belle Jiji Production pa kraze. Stil La Belle Jiji Production fon poze, paske te gon pwoblèm ki rive, nou fon poze. E nap tou diw gen atis ou te konn wè sou la belle Jiji production ou pap wè yo ankò ok oubyen ou gen dwa pa wè yo ankò m ta di. E konsa tou gen anpil lòt atis osi ki pat nan la belle Jiji production ou pral wè ou pral dekouvri ou pral dekouvri lòt talan. Lòt talan ou pral dekouvri. Epi, kisa n gen pou n di ankò? N ap di w osi, La Belle Jiji Production, w ap jwenn li sou La Belle Jiji Production 509. Pou non an, se pa yon pwoblèm. Pa gen okenn anyen nan non an. Pase tout sa w wè La Belle Jiji Production, se mèt egal ak mwen. Paske La Belle Jiji Production, se prèske sou tout sa m gen pou m fè oubyen sou tout sa m fè, Se non La Belle Jiji Production ok ki toujou ap sou yo oubyen ap sou li. Men pou kounya nou ap fonksyone sou La Belle Jiji Production 509 oubyen an chanèl prive pa m ki se Gilbert Laguerre. Trè byento La Belle Jiji Production 509 ap moute sou beton an. Epi nap toujou pote bèl ti videyo pou ou, ti videyo funny pou fè w griyen dan w, pou alèz. Ok. Gen anpil bèl atis ou te konn wè ou pap wè yo, konsa tou gen anpil bèl atis ou pat konn wè wap vin dekouvri yo. Nou renmen w anpil, nou renmen w anpil, e n gen yon nouvo videyo pou n fè, pou n esplike tout la e fanatik Gilbert Laguerre yo, chanèl Gilbert Laguerre a, e pou ki rezon ki fè nou pa poste videyo. Se pa pwoblèm ki genyen, gras Bondye nou la trankil, malgre tout maladi k pase yo, y ap fè ravay, nou la. Men nou te gon pwojè nou te vle reyalize, nou te oblije fon kanpe pou nou te reyalize pwojè a. Malgre pwojè a poko fin reyalize, men nou gen pou nou moutre w li. Depi w pa gen gwo kè, w pa ipokrit, m ret kwè w ap kontan pwojè a. Paske m ret kwè nou se, nou tout se frè, pa gen youn ki pa ta renmen wè byen pou lòt. Ok e janm di nou an m remèsye nou anpil m remèsye nou anpil m ret kwè sou nou nap kontinye pataje video la bèji pwodiksyon yo nap kontinye pataje video Gilbert Laguerre yo mezanmi m renmen nou anpil m renmen nou anpil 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 e se gras a nou se gras a nou de jou an jou on grenn moun konn Gilbert Laguerre plis. Se gras a nou de jou an jou on grenn moun konn la belle Jiji production an plis. M tire chapo m byen ba m mete devan nou. M pa konn kòman pou m ta esplike nou kòman m renmen nou. Se gras a nou. Nou menm Facebook. Nou menm Instagram. Se gras a nou. Se gras a nou ki fè gen chanèl Gilbert Laguerre a e ki fè gen chanèl La Belle Juge Production. M renmen nou anpil. Bej. M renmen nou anpil.